m pa vle menm jwe avè fanm lan, avè fanm lan, jwe avè nonm. Oh, misye frape m. Oh, li pa konsa. Konsa twòp, like, a nigga ain't got time. Yeah, yeah. Niggas keep on saying that they gon' slide, but I ain't hearing it. Baby, when you look up in my eyes, you see no fear in it. That hoe know I'm serious. Salut tout moun, kijan nou ye? Jodi a m ap di nou byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. E nan ti videyo sa a, m pote pou nou top 5 bagay ou dwe konnen sou jèn rapè sa a ki rele Jack Boy. Bon, avan m kòmanse, m ap envite w al abòne a chanèl la si w potko fè sa, paske m trè anliy ap fè videyo de trap, m panse ki ka enterese w e enfòme w anpil anpil. San m p ap di anyen ankò, ann al nan videyo pou jodi a. Jack Boy, vrè non li se Pierre Delens, li fèt 27 out 1997 ann Ayiti. E Jack Boy te kite Ayiti ansanm a paran l lè l te gen sèlman 6 an pou yo te ka al imigre Florida, Ozetazini. Lè Jack Boy te fèk rive Florida, li t ap viv Fort Lauderdale e aprè li te kite zòn sa pou l al viv yon lòt kote. E zòn kote Jack Boy te grandi an rele Pompano Beach, Florida. Jack Boy te kòmanse karyè mizikal li a laj de 16 an e atis ki te enspire l nan mizik se Gucci Mane avèk Boosie. Jack Boy te pase kèk tan nan prizon e pandan l te nan prizon li te tou deside ekri kèlke mizik. E lè l te sòti nan prizon an 2016, li te kòmanse pran karyè mizik li plis o serye jiskaske l te sòti plizyè mizik sou SoundCloud tankou m ap site ladan yo ki se Missing You avèk Bossed Up. Kodak Black li menm ki te zanmi Jack Boy depi lontan, te kòmanse fè kèk ti mizik avè l, jiskaske l te ede Jack Boy soti premye mixtape li a, ki te titre Stick Up Kid, e touswit aprè, Kodak Black te vin siyen Jack Boy avèk label li a ki se Sniper Gang. E lè Jack Boy te fin siyen avèk Sniper Gang nan, li te tou deside lage yon dezyèm mixtape touswit aprè, ki te titre New Jack City. E daprè Jack Boy, siyen l te siyen avèk Sniper Gang nan te ede l fè yon gwo pa nan karyè mizikal li, paske si e pa t sa, li pa t ap janm rive kote l ye a. Nan mizik ki pi popilè ke Jack Boy te fè yo, n ap jwenn G to the A featuring Kodak Black, e nan moman m ap pale avè nou an, videyo a gen plis ke 55 milyon views sou YouTube aktyèlman la. Just wanna bone, I'm a dog, now I'm a beast. 'Cause when I drop this dick, bet you tear up the sheets. 'Cause when I drop this dick, bet you. Aprè n ap jwenn Grimace ki lage sou 3 chanèl, antou li gen plis ke 30 milyon views sou YouTube. Cleaning Crew k ap kouri pou 6 milyon, Won't Understand ki pase 5 milyon, e Bipolar ki gen plis ke 4 milyon views, avèk Pressure ki gen plis ke 22 milyon views aktyèlman sou YouTube. My nigga told me I'm fresh, made it out with front. Little nigga, you something special, but you gotta fall back from doing all that ish. Wait, dancing with. E nan moman ke m ap fè videyo sa pou nou an, paj YouTube Jack Boy la gen plis ke 100 milyon views antou, e account Instagram li an ap kouri pou plis ke 1 milyon followers. Bon, lapolis arive arete Jack Boy plizyè fwa deja. Premye fwa li te al nan prizon se te an 2017, kote lapolis te arete l pou itilizasyon de zam ilegal, avèk yo te ba li yon pakèt lòt chaj ankò e l te pase 7 mwa nan prizon. E dezyèm fwa, se te an 2019, lapolis te arete Jack Boy ankò pou posesyon de marijuana nan machin li, epi machin li t ap kondi a pa t gen plak. E daprè sa polis yo te fè konnen, yo te di ke yo te pran sant dwòg anndan machin Jack Boy la, e lè yo gade, yo wè Jack Boy t ap moulen bouch li. Polis yo te vin arive sispèk e yo te fè Jack Boy ouvè bouch li, yo wè ke se dwòg la Jack Boy t ap moulen yon fason pou l te ka sere l pou polis yo pa wè l, pou l te ka pa al nan prizon. E m ap fè nou konnen ke nan menm lè ke lapolis te arete Jack Boy la, Kodak Black te rete nan prizon e se nan menm jou a tou l ta pral pase devan jij, paske yo te akize l, yo te di ke li te bay manti nan kèk papye li te aplike pou l te ka achte zam. E Jack Boy li menm bon chans pou li, aprè yo te fin arete l la, 3 jou pa t pase, li te arive soti nan prizon. Pou mwen menm, Jack Boy se yon nèg ki gen anpil talan e ki merite anpil siksè. E ane a la, Jack Boy gentan nan lis atis k ap pase nan Double XL Freshman nan. Double XL Freshman nan, se kote yo pran tout atis ki fèk vini k ap fè hit yo epi yo mete yo sou yon track pou yo freestyle ansanm. E freestyle sa ap ede anpil moun rekonèt yo e sa ap ede yo fè yon gwo pa nan karyè mizikal yo. M ap di w yon gwo mèsi paske w te ret nan fen videyo a. Bon, nan ti videyo sa a, m te pote pou nou top 5 bagay ou dwe konnen sou rapè sa a ki se Jack Boy. Te gen anpil nan nou ki t ap mande m pou m pote videyo sa a pou nou e m ap tou voye yon gwo salitasyon pou chak grenn nan nou. Pa bliye al nan espas kòmantè a pou di m sou kiyès pou m pote videyo pou nou sou next videyo m ap gen pou m fè a. Menm si w wè m poko pote l pou ou, ou mèt pran pasyans paske m note chak grenn nan nou. Ba videyo sa yon like si w te renmen l epi pataje l a zanmi w pou w ka rive enfòme plis moun. Pa bliye abòne a chanèl la si w potko fè sa, epi aktive klòch notifikasyon an, se yon fason pou YouTube ka fè w konnen chak lè m fè yon videyo. Babay tout moun, n ap rewè ankò trè byento pou yon nouvo videyo. Grr baw!